alèz, pou rekonèt mwen poukisa w frape m, e sa m mande w. Poukisa m frape w? Daprè ou, m pa konn poukisa m frape w. M pa konnen w, nou bat lekòl menm kote avan, m pa wè pou ki rezon, èske w konnen mwen? Jan m, se sou mwen m santi w bezwen kole sou mwen, sa k pase w? Oh! Men m pa ka konprann. A monchè, al fè w. Non, pa fè sa, gade m byen pou w wè. Sa l ye la? Gade, men e mwen menm, kòman w wè m, kòman w wè m, kòman w wè m? Ma chère, èske w ka di m, ban m rezon an, se rezon an m bezwen konnen. Ou bezwen konn rezon an? Enben, e de matlòt nou ye. Tout avan yè m ap gade foto sou telefòn mari m. Hey! Ki mari ou gen mari tou ou menm? Kòman fè m gen mari a? Gade m byen. Hey, mete m jan m ye a la. Ou gen mari? E kaka w ap pale nan lestomak mwen. Bon m di w, èske se kran w genyen? E pa leve, pa leve men sou mwen. Atansyon, m mande w èske se kran w genyen? Retire men w, retire men w. Gade. Mwen te konprann se yon afè li ye, tann mwen. Si w konprann sa w ye, èske se kran w genyen? Oh. E pou se kran w genyen? Arete kò w, arete kò w. Ou nan konn sa w fè la? E mwen se konsi l frape m, li frape m. Se a wi, gade m byen pou wè. Ou ka jwenn lòt gason. Monchè, sa m gen nan men m nan m Se mari m li pran, mari m li pran. Se mari m. Ou wè bagay n ap fè a la? Oh, a medam, oh, bèl fanm. Lage m, lage m, ou nève m. Sa k pase, sa k pase? Sa ka fè mari m kounye a la vin fè kò l sou mwen wi. Epi misye t manke fè m bon kou, m t ap kraze manzè la wi. Kraze m. Oh, kalme. Mesye, mesye, ban m pale, ban m pale, sa k pase, sa k pase? Y ap goumen pou gason. M nève. Pou gason. Wi, poukisa w vin entèwonp mwen la? Gade, èske w, poukisa w vin entèwonp mwen la? Kite m pale, kite m pale. M panse, gade, de bèl moun nou ye. Kite m pale, kite m pale. Nou se de bèl moun nou ye. Fè eskandal nan lari a. E manzè fi sa pou mande sa k genyen. Kisa k pase? M avèk mari m nan vin pran mwen li vin bezwen fè zen avèk mwen. Kòm fanm nan pale avè w, ou mèt fin tande l aprè sa m a esplike w. Bon, ok, ban m di w byen. Si nou gen yon pwoblèm antre nou, ok, ou se mari, gade, mesye a se mari w li ye, ok, ou aprann ke dam nan li menm li avèk mari w nan. Ann pale sa, ann fè sa antre nou, nou pa byen fè diskisyon nan lari. Cheri, epav la tout tan sou telefòn mari m, tout minui, inè l ap ekri a mari m, li enpeche m dòmi wi. Ebyen kiyès sa? E mesye li menm, e li ki mari w la? Èske l te make nan figi l? Èske se mesye sa ki mari w la? Li te make nan figi l li marye avè w? Li te make nan figi l? Li te make nan figi w? M santi se manje m ta manje l la. Sa m fè la pa ase? Sa m fè la pa ase? Ok, kisa w vle? Kisa m, nan kisa, kijan m kapab ede w la? Ede m jan w kapab cheri, pou fi a ka ban m lapè m, ede m jan w kapab. Bon, m pral rezoud sa pou ou. M pral ede w nan fason m kapab. Gade figi l li menm, gade. M pral rezoud sa pou ou, tande, ou pa bezwen pè. M pral. Ebyen degaje w non. Se mwen menm pou l cho. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale, ou mèt ale. M mèt ale? Ou mèt ale, ou mèt ale. Ok cheri. Ok. Madanm ou ka la, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok. Tankou ou menm w ap plede. Oh, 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 eh, non. W ap mache pran plizyè fanm nan lari a, epi ap fè goumen nan lari, epi n ap di se prezidan. Pran plizyè fanm nan lari a, epi ap fè goumen nan lari a. Vakabon. Ou gen chans ou ale tande, m t ap fè fyèl ou la tande, vakabon. Ap bay pwoblèm, ap vin fè pran fanm sou fanm, ap fè moun ap goumen nan lari. Ou t ap konn sa m t ap fè w la. Bann salopri. Ap vin fè nou la, lwa, pou n ap goumen pou gason. Ok, yo panse m pa ka jwenn. E li pa fin ranje sandal yo. Pase yo sot bat misye pou l pa vin pran nou la. Nou ta eklere sa, pitit la pale. Men, pandan se tan, kote bous mwen? Gade koze, kote bous mwen? Oh, ou kwè se medam yo ki ta pran bous mwen la? Oh, lagè, gade yon byen m ap fè byen an tounen mal, mesye. Gade, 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 m bay bous mwen. Mezanmi, kòman m pral fè lakay mwen? Oh, manman! Kè, sa m pral fè? Mezanmi, m bay bous mwen non. Y ap bay lajan. Depi se menm si m nan studio a la dwat. Yo konnen batay nou t ap batay vre. M gentan konnen. Eh, cheri. Mesye, tande, tande, nou pa ka pèdi tan.